Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w. Nan lè sa a, nou salye tout moun, tout zanmi nou yo atravè Facebook non pa mwen se Frè Senbre Ig. E souvan w konn tande yon pasaj biblik ki pale nan Sòm 34, vèsè 8. Li di, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. E l'ange de l'Éternel sa a, se pa yon zanj, yon zanj pa ka kanpe otou de ou, men se Jezi Kris e ki gen pouvwa sa a. Men, ou konnen ke moun ki ap mache dans la crainte de Dieu, ebyen, li, tout kote l ap pase, li gen Jezi Kris ki bò kote l, otou de li, k ap pwoteje l, k ap pote l sekou. E ou menm, èske w gen lanj sa a ki se Jezi Kris? Si w poko genyen l, asepte Jezi, epi w ap jwi de favè sa a ke sèvitè, sèvant Bondye yo jwi a. E m deklare sou lavi w, fen dane sa a, li se yon ane de reyisit pou ou o pwen de vi espirityèl, ekonomik e sosyal. E ke Dye pase avè w, ou menm ki gen 30 an ou lakay paran toujou poko ka fonde pwòp fwaye w, ke Bondye pase avè w, ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w. Ke Bondye fè de bagay ke w pa t espere. E moun ki te konprann ou mal, ke Dye fè vire bagay yo pou ou.